Genlè se men nou gentan wè pita moun, lè n ap di nou janm janm an. Fè wi mesye, m fè mesye wi mwen. E sa m t ap di la? Ou pa wè sanble a de kidnapè? Ah, yon gwo djèdjè w ye monchè, m ap pale ak yon fanm, de moun ansanm, nèg ou pa janm di bo, ou pa janm di se nèg. Mesye dam, nou gen yon misyon pou nou akonpli. Mèt Balis ki misyon? Forè a ki lòt bò a la, ou wè kilès wi? Yeah, m wè ki kote anlè a. Fè w konnen la gon richès. Èske n pa konn tande pale de forè dragon nwa? Mèt, ou genlè bliye mesye dam yo. Epa nou tounen menm kote a ankò. A tout sa k rive la se ou menm m te fout di w m pa fout ale la ankò men kounya sèl Bondye k ka mete nou deyò kote nou ye la wi. Ki kote ou wè pou nonmen non Bondye w la la? Se sa yo menm ki lakoz wi. Nou te fin wè wout la, nou soti bèl bonè, men nou tounen pèdi ankò. Mwen m grangou la, m swaf, m pa ka mache ankò non mwen. Tout sa yo kapab, ann jere gen konfyans nan mèt la. Konfyans nan mèt la pandan nou nan yon rak bwa, nou grangou, nou swaf. Nou pa jwenn menm yon moun pou ban nou yon ti dlo. An pasan, pandan nou t ap pase nan rak la, nou te pran sa wi, nou ta manje. Sa, mwen m pa vle sa, sa yo ta fè nou byen. E vin sal bouch anm ansanm ak tout avèk. Pa kenbe kò avèk mwen. M pa kenbe kò, an mwen, an nou tounen tande, mwen m pa ka mache ankò. An nou tounen kote bon, nou pa konn wout la, ou pa konn. An men pou nou mache, si nou jwenn yon moun n a mande yon ti esplikasyon, n a soti deyò. Non, fò nou rete la, n ap tann mèt la. Pou nou rete la toujou? Mèt la pou nou mete nou deyò kanmenm. Non. N a pwofite pito n ale, nou p ap ka rete la ankò non. Paske vi nou an danje la. M pral eseye pouvwa ankò pou nou si nou ka. An tout jounen ak on pouvwa, on pouvwa mwen m pa janm wè pati. Non, fò nou eseye. Bon nan tout bagay gen pèseverans. Tout bagay gen pèseverans. Mwen m pa bezwen manje. Fò manje. M pa vle. M pa vle frè non, ann ale, ann ale. Non, fò nou manje. Ann ale. Ann ale, nou fin manje jan la. Konprann, mwen ka ba w kouraj la, m grangou tou. A ou gen anvi manje. Ou pa grangou. Ou pa grangou vre. Pou dat sa m di w ann ale, nou fin yon wout, nou soti, men depi m fèb la, menm mache m pa ka mache. Men chita non. Ja, pa gen premye atè a. A si m di m pa ba w nan zoranj la, w ap kriye. Sa m gen fè de zoranj ou? Pou dat sa ou chita fè moun mache nan yon rak bwa, menm yon ti dlo ou pa jwenn pou w bwè, si w ta jwenn yon ti sous. Ok, ban m kenbe l pou ou. M pa vle non. Zoranj la dou, frè m. On zoranj dou konsa. Kon mwen pito m rete nan forè a la m a manje zoranj. Mwen m a ba w rès la fò paske on vye zoranj tou si w ap di dou. Kote sa ki dou? Ou pa konn lè bagay yo dou. Ou li lè pou bay pouvwa w la wi. Ou tout jounen nan zoranj la ou pako janm fini toujou. Bon, ou konnen sa k ap pase nan sosyete a pa ban m pwoblèm twòp. Se akoz nan istwa m tande depi nan tan lontan, nèg te konn trayi nèg. Ah, m pa kwè bagay sa. M panse yo jis itilize pou yo met divizyon antre nou plis. Ah non, ok. Ann kite kantik, ann pran priyè. Se pou m tande y ap pale de yon le couronne du pouvoir. Ban m yon ti eksplikasyon de li non. Kisa couronne du pouvoir? Ah, ou pa tande sa nan katye a? Tout nan katye a se bagay sa y ap pale de li wi. M just tande yon bagay kòm yon frè dragon nwa. Men mwen m pa konn yon vrè esplikasyon de li, m pa. M sèlman tande nan katye a tout moun se frè dragon nwa, richès. Se sa menm piti, se bagay sa menm. Bon, men gen yon kouwòn ladan l, sa vle di gen yon wa. Genlè gen kouwòn nan forè a, bon, tande forè dragon nwa, m tande se yon bagay ki se yon kote nan forè, m tande gen. Bon ti kanpe, ta sanble w konn bagay la plis pase m. Non, sa m tande, m tande yon kote, nan yon forè a, nan forè a, gen yon kouwòn ladan, men kouwòn nan genlè gen anpil pisans, gen anpil bagay ladan. Bagay mistik? Genlè sa, bon, ti, tout moun ap goumen pou li. M tou pè mache nan katye a mwen menm nan. Depi wè sa pral gen dyèl. Depi w tande gen richès, kouwòn, tout moun ap bezwen wa, tout moun ap bezwen. Sèl sa mwen menm m pa ladan. Ou jete zoranj la, June? M jete l, men mwen ou te konnen sa k te ladan. Jan m grangou la. Epi pou dat ou rete ladan l la, kounye a w vin di jan w grangou. Ok, antouka, m ap jete sa tou. M ap pran kanyòl la, m manje l. Ebyen ok, m ap ba w nan pa m nan. Ok. Bon, m pa ka rantre ak zoranj la lakay non, jan m grangou la, lè m fin manje l, m ava fè pase mwen. Zoranj la bèl, wi. Bon bagay dous. Pase m grangou ki fè m ap manje wi. Li pa dou menm non. M pa te manje. Wè yo fini kounya wè sa ki dlo wè jwenn pou bwè. Menm jan m blese nan kale zoranj ou pa respekte. Ebyen ok, fè sa w fè a vit pou mete m deyò la paske m pa ka rete la ankò. A gon cho konsa. Ou tande m di w m pa ladann nan. Si yo ban m rèn m ap pran. Mwen ret manyè a, oh my God, k ap dirije tout mwen. Epi mwen, m t ap rèn nan, apre sa m t ap pran w dèyè do m, ou konnen nou la lontan, m pa t ap kite w atè. Se sa! M prale. Aji lafwa nan mèt la epi m prale. John, m pa konprann. Gon lòt fòs la avè nou paske m resite tout bagay yo pou pa mache. Ebyen m te di w ann ale pou dat sa. Se ou k lakòz tout bagay sa yo. Non, okipe. Pitit mèt baliz nou ye, sa pa ka fè nou pè. M prale pran yon bèl misyon. Mwen zoranj la m ap manje la. Ah. Papa. John, se kounye a m wè forè a, forè a danje vre wi. Tout lè m t ap di sa ou pa t janm kwè. Men gade nan kisa nou pran kounye a. M eseye pa m nan li pa bon. Mèt la te ban m pou eseye l paske m toujou nan danje. Mwen m pa konn anyen. M pa fè anyen paske nou pase twòp mizè nan bagay sa la. Wi men ou pap fè anyen se ou k ap rete la wi. Mwen k ap rete la ou te mennen m ap degaje w pou sa pa fè m. Bon. Kòman mwen k ap rete la? De tout fason nou pa ka rete la. Li ka se pozisyon ki pa bon nou desann pi ba. De tout fason fò n ale. Oh. Ann kite bagay sa tande, pa m depi manzè. Ah pitit anyen menm, nou pa jere anyen menm. M poze m, pran aktivite yo jan yo ye a. E ou menm? Ah m la, lekòl la ka ban m plis pwoblèm. Konnen bagay kòmanse ap monte nan gwo klas. Nòt, m pa ka ekri pafwa. E 100 goud m ap peye timoun, wi ki ka peye ti nòt pou mwen. Oh oh. Ou pa ka fè foto? Fè foto lè w gen tan, lè w santi w ka ekri, w a ekri. Fè foto? Ou ta imajine w lè m pran telefòn, m ta kite Facebook, YouTube, m byen pase nan feyiton. Epi, sitou m jwenn yon feyiton dènye tan pitit. Oh! Se bagay malè nèt. Ou wè, m ta tou ba w konsèy. M pa di pou non. Lè w rive w mèt fè gade feyiton sa pitit. M te gade yon ti pati sou telefòn nan, yon ti dam nan sal la pitit. Sa enterese m vrèman. Ou konnen pwoblèm lekòl la, anpil nòt men kounye a sitou ane sa m pral konpoze nan filo a, m pa prèske fokis sou li. Men lè m gen yon ti tan, m toujou pran al gade sou telefòn a zanmi m nan ki bò lakay paske m pa prèske fè entènèt. Talè, ou pa wont, men wotè w. M pran pase w wi. Ou pa konpoze nan filo? Sa bon pwoblèm. Lè m a mete kikit lè m. Kote mwen la, m dakò avè w. Ebyen, ann al non. M pa ka pèdi tout tan la. Dè m tou fè katye a deja. Pa pase. Mèt, depi lòt jou mesye dam yo soti, se pa w pa janm retounen, sa k pase? E vre wi mèt la, sa kòmanse bay kè sote wi. Nou pa bezwen fè kè n sote, mesye dam yo pa gen anyen. Se vre ke yo te rankontre anpil difikilte, men tout bagay oke, e pa twò lontan yo gen pou retounen. Bon, m ap fè sa k pi senp lan. Kòm mesye dam yo gen bon kè yo pa tounen, fatig ka fè yo pa ka vini nòmal, m pral voye nou de a al jwenn avèk yo. Wi mèt. yon vi ki vrèman, vrèman raz wi. Oh, se pa bagay tapaj non. Men sèl sa, n ap wè degaje nou pou nou ogmante baz la. Fò nou fè yon jan pou nou jere forè a menn, fò nou fè yon jan, m santi m raz. Non, se nou k ap genyen forè a. Ta swete sa. Non, p ap gen lòt moun, se nou ki pou genyen forè a. Fò nou chache yon jan pou nou ogmante baz la, nou twò piti, de moun p ap ka fè misyon sa. Non, baz la ap ogmante epi pou misyon forè a ap trè fasil, se nou k pou genyen l. Ok, anperè. Oh, Michel, ou pa wè yon bèl ti dam anba a la? Si te nan baz nou an, l t ap fè nou byen wi. Se vre wi, anperè. E sa w panse? Michel, rive kot dam nan, di l men anperè André ap rele l. Ok, bòs. Bonswa, madam. Bonswa, madam. Kòman m ka ede w? Mwen se Michel, anperè André ki t ap rele m. Mwen se Margaret. M pa t gen randevou a anperè André w la. Ok, madam. Malfektè sa yo pa janm pa sou moun pou m deranje moun. Anperè, dam nan di pa t gen okenn randevou ansanm avè l. An, se sa l di? Ebyen, pa gen pwoblèm. M pral aji nan fason ki pi fasil la. Mwen menm, wi. Ann ale, li sipoze swiv mwen. Ok, bòs. Direksyon sa. Mwen la John, m pa nan bagay ego sot ap fè talè a. Nou toulede nan pwoblèm, mete avè m pou n ale. Ale, ale. Ok, nou prale. Nou pa bezwen eseye. Se nou menm vin chèche. Kòman nou fè rive la? Kòman nou fè wè kote nou ye? Pitit mèt valiz nou ye. Bon pou jan forè sa danje, epi nou menm nou riske vi nou, nou vini la tou. E alò? Bon, nou nan difikilte. Se yon bagay n ap chèche. Ebyen, ann ale. Men, nou poko ka ale konsa. Ki kote nou pral fè? Si w konnen wout la. Ann ale. Mache. Enben, mache non. Non, se pa mache n ap mache, se mèt la k voye m chèche nou. E kòman n ap fè ale? Enben, tann sa w gon cho konsa. Nou chak ap kenbe yon bò. Mwen, m pa vin pran rizib la non, m bezwen ale.